Bonjou tout moun, mwen swete nou tout anfòm ak Jezi Kris. E pou jodi an, nou gen yon bèl mesaj. E mesaj sa se frè nou Daniel pandan l la jodi an avèk mwen. Mwen te tou mande li pou li te pataje yon mesaj ak moun yo e jodi an li te tire yon mesaj pou nou e nou pral tande li kounya la. Mwen swete ke ou beni ak mesaj la e nou pral tande li. E nou gen avèk nou frè Daniel Senatus, m se yon frè an Kris e frè nou Kevinson. E jodi a nan ti vizit mwen avè li, nou te pase nan studio a. Epi li te mande nou pou nou vini avèk yon mesaj ke nou pa t vrèman gen tan pou nou te prepare, men nou ap eseye vini selon sa Bondye mete sou kè nou. E maten an, vèsè ke nou te vle pataje ansanm avèk ou, se yon vèsè ke nou jwenn nan Ezayi 60, twa premye vèsè yo, vèsè 1, 2 ak 3. M ap li pou nou, e ou menm ou ka chache li, se Ezayi nan Ansyen Testaman, nou ap jwenn sa, m ap li pou nou kounye a. Lève-toi, sois éclairé, car ta lumière arrive, et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Voici, les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples. Mais sur toi, l'Éternel se lève, sur toi, sa gloire apparaît. Des nations marchent à ta lumière et des rois à la clarté de tes rayons. Donk sa se Ezayi 60, twa premye vèsè yo ke m te vle pataje avèk nou maten an. Si m te vle bay pòsyon ekriti sa yon tèm, m te ka di, Lève-toi, sois éclairé. M te ka di li tankou yon lòd ke Bondye ap ban nou. M ka di pou ane 2021 an, se lòd sa m panse ke Bondye ap bay nou chak grenn ki se kretyen, oubyen nouvo kretyen, oubyen moun ki ap panse avèk fè chwa sa. E ki se kisa? M di menm jan e nan tèm nan, se lève-toi, sois éclairé. Donk nou menm etan kretyen, nou genyen yon misyon, nou genyen yon responsablite, e responsablite nou se pou nou klere pou moun ki nan fènwa yo. Nou dwe son limyè pou yo etan kretyen. Paske si m ap raple m byen, nan Matye chapit 5, Matye chapit 5, nan vèsè 13 rive nan 16 ke m ap li pou ou, ou kapab wè sa se Jezi ki t ap pale, e se sa ke Jezi t ap di avèk disip yo, avè m, avè w. Li di kisa m ap li pou ou, vèsè 13, 14, 15, 16. Vous êtes le sel de la terre. Mais si le sel perd sa saveur, avec quoi la lui rendra-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Vous êtes la lumière du monde. Une ville située sur une montagne ne peut être cachée. Et on n'allume pas une lampe pour la mettre sous le boisseau, mais on la met sur le chandelier et elle éclaire tous ceux qui sont dans la maison. Verset 16 pour finir. Que votre lumière luise ainsi devant les hommes, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres et qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Donk la, nou kapab wè sa se Jezi ki t ap enstwi nou, ki t ap di nou sa la, li t ap di ke nou se sèl tè a. Vèsè 14 la, li di nou se limyè mond lan. Donk, ki wòl yon limyè si se pa ta eklere? Donk, maten an, e m vle ankouraje nou, nou menm etan kretyen, nou dwe vin limyè. E djòb nou an, se pa nou menm, nou pa la pou nou eklere sèlman tèt nou, paske li di yo, yon vil, yo pa ka pran yon vil pou yo kache l. Yo pa ka pran yon limyè pou yo mete l anba yon mamit. Donk, nou la pou nou klere, nou gen yon djòb. Donk, pou ane 2021 an, m ap ankouraje w e rete fèm nan Bondye e kenbe flanbo levanjil ou an e byen wo. Paske nan Ezayi 60, sa nou t ap li avan, li di, Voici les ténèbres couvrent la terre et l'obscurité les peuples, mais sur toi, ou menm, mwen menm, mais sur toi l'Éternel se lève, sur toi sa gloire apparaîtra. Donk nou menm, etan kretyen, nou se glwa Bondye. Pou rès moun yo, pou yo ka wè, pou yo ka glorifye Papa nou. Se sa nou sot wè tou nan Matye 5 la. Nou se limyè mond lan. Nou se sèl mond lan. Donk, djòb pa nou etan kretyen, li ekstrèmeman enpòtan. Nou dwe klere. E nan vèsè 16 nan Matye 5 lan, li di, Que votre lumière luise ainsi devant les hommes. Nou wè, fòk nou limen devan moun ki deyò yo, afin qu'ils voient vos bonnes œuvres. Bon zèv nou yo. Fason n pale, fason n abiye, fason nou ye, fason n konpòte nou nan langaj nou. Nan fason ke n ye, nou dwe diferan. Nou dwe diferan, se responsablite sa ke nou genyen. E l di, et qu'il glorifie votre Père qui est dans les cieux. Se atravè jan yo wè ou menm ou ye, jan ou konpòte w nan sosyete a. Se sa k pral fè yo bay Papa w glwa. Donk maten an m te vle ankouraje nou e nan pawòl sa yo. E si m vle kite nou avèk de dènye vèsè pou fini, se nan Women 12, vèsè premye ak 2 ki di kisa? Li di, se apot Pòl ki t ap pale, li di, Je vous exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Donk vwala, nan vèsè 2 a, li di, Ne vous conformez pas au siècle présent. Nou dwe diferan, nou pa ka konpòte nou menm jan, nou dwe fè diferans lan. E se lè nou fè diferans lan, y ap ka bay Papa nou glwa. Se sa ke nou vle. Nou dwe transfòme nan entelijans nou, fason n panse. Lè nou anfas pwoblèm yo, nou pa dwe kraze tèt nou. Paske Bondye la, Bondye konnen. E li di, Cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice, et les autres choses vous seront données par dessus de tout. Donk vwala, rete fèm nan Bondye. Rete fèm nan Bondye. E se mo sa yo ke m te vini pou ou. Rete diferan, rete yon limyè e kontinye briye. Ke Bondye beni nou. yon pwochèn fwa.